Ou wè monchè, se la pou m ta wè w. Kon mwen. Kote w pral la? Bon. M ap pase m jis wè w m ap. Wi, se mwen menm. Sa w genyen? M konnen w pa nan peyi a, wi. Mwen menm? Kote w te ye ou menm? M te isi a. M pa janm tande w, m pa janm wè w. Ou konnen fanm nan li pa konn m de tap pou m al chache yon lòt nèg pou m pase desanm. Ah bon? Ou te byen pase desanm ou? Wi, m byen pase. Ou byen fete l? Wi, wi. Konnen. Pase l fòm konnen lanmou an vakans. Li met lanmou an vakans. Kòmsi ou menm, ou poko janm kite lanmou an vakans sa. Men nou pral pran fe, nou nan fevriye, 14 prèske rive. Pou rekipere travay ou. Men alò, m tande w site non 14 fevriye, kisa w te vle fè pa la? Mwen m jis wè l ap jis vin kote w, m konnen kisa w deside fè pou 14 la. 14 fevriye, kisa w ta vle m fè pou ou 14 fevriye? Pou achte rad ban m, pou ban m chokola, pou fè m karès kalòt. Pou m achte rad ba w, pou m achte chokola, achte kilòt tou. Ou genlè sòt. Pou m achte grèf pou ou tou, ou pa site yo non. Pou achte lis ban m, pou achte tout bagay sa yo ban m. Waw, kote m ap travay? Sa se ou k pral konnen, sa m pa konnen avè w. Ou konte pou pase 14 fevriye ansanm avè m? Yes. Nan ki otèl ou pral pase l avè m? Nan otèl ki pi chè a. Nan otèl ki pi chè a? Yes. Waw. Sara, m ap di w sa byen. Mwen te kwè m pral gen 4 mwa depi m met lanmou m an vakans. 14 fevriye, ou di pou m achte chokola ba ou. Nenpòt chokola m achte ba ou, l ap bon pou ou. Kòman nenpòt chokola w achte ban m nan l ap bon? Wi. Bon, m pa gen pwoblèm. M konnen kisa ke m ap fè. M ap eseye gade pou mwen si m ka achte chokola pou ou. Men, m ap toujou met lanmou an vakans. Pandan w di w ap eseye pou wè si w ka achte chokola, sa vle di se li w ka achte? Wi, 14 fevriye ou mèt vin dèyè chokola. M ap fè w kado. M ta swete sa. Kounye la, m wè w vin pi gwo men. Sa pa grav. Waw. Malgre m di demwazèl la, malgre m di Sara m met lanmou an vakans, li pa vle kwè m. Kounye la, l fè m konnen pou m achte grèf, pou m achte kilòt. L ap pale yon kesyon de liks. M pa konnen mwen, èske mwen k manman l, èske mwen k papa l. De tout fason, m konn kisa ke m ap fè. M sonje Ayiti, yon bagay ki rele kakawo, yo konn pile l, yo fè chokola avè l. M ap voye achte chokola sa Ayiti pou m fè l kado. Lè l vini, m a fè l kado l. M a mete l nan yon anvlòp, m ba li l. Se sa ke m ap fè, pa gen anyen ke m ap fè ankò. Dakò. Ok. Bonswa Jennifer. Kòman w ye? Mwen anfòm. Kòman madanm ou ye? Madanm? Ou konnen se ou menm ki madanm mwen. Ou pa konn se sèl ou m genyen, m gon lòt, se sèl ou m genyen. Non, kòman w ye konsa menm? Kòman m ye? Ah, bon, tou pa kite m pase desanm nan konsa. E poutèt sa w t al kot matant mwen an, ou t al di matant mwen m pito pase met lanmou an vakans nan. Te fache paske m te di sa? Ki pwoblèm m pral gen pou m te fè sa pou m met lanmou an vakans vrèman? Enben, Lori, kòman w te mete lanmou an vakans pandan fevriye a, pandan desanm nan, pa vre? Ou mete l an vakans tou pandan fevriye a tou? Sa vle di, nou menm medam yo, nou gon sèl abitid, chak dat fèt, nou tcheke nèg nou, nou tcheke mennaj nou. Tout rès tan yo m te bliye l. Men, m pa konprann. Se yon menas. E alò, kisa w vle m fè pou ou pou 14 fevriye? Bon, m pa jis te ka di w kisa m vle. Men ou konnen sa fò m fè. Kounye a ou vin la, ou pa bob, sof ke bonswa Adòlf. Vin bwè kado 14 fevriye. Ki bo? Ay, vre dòmi. Di m non. Ou mèt di m kisa m pase, kisa m fè pou ou 14 fevriye. Dòl, ou jis konnen kisa. Ou jis konnen kisa? M pa konnen. W ap pase yon ti moman ansanm avè m. Yon ti moman ansanm avè m? 14 fevriye. Wi. Pou sa ou te fè m desanm nan, ou vle m pase yon ti moman ansanm avè w? Men sa pa vle di lanmou ap toujou an vakans wi, sof ke 14 fevriye ou vin kote m. L ap toujou an vakans? M ap chwazi pase yon moman ansanm avè w epi tou, apre sa, nou koz. Ok, donk, n a gentan prale. M ale. Talè, ban m di w sa, ban m di w Jennifer. Kòman w te pase desanm nan? M te pase l byen. Ou te pase l avèk mennaj ou oubyen? M te pase l byen. Byen. Ya. Ou pa sonje l? M te pase l byen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò. 14 fevriye, m ap gade sa m ka fè pou ou. Men lanmou m toujou an vakans. Dakò. Dakò cheri. Waw! Kounye la, fò m ta wè Brezo menn. Pou m eseye tcheke Brezo, m pran konsèy nan men Brezo menn. M pa konn kisa m fè. Paske Brezo ki pral di m si se pou m leve lanmou m oubyen se pou m toujou fèmen l. Paske medam yo vle mete m cho. E sa m pral fè menn. Ok. M prale. M chita la m di w sa ou pa vini la. Epi pou m Bon, pandan m ap pase, ou te di m non sou mwen la. Ban m di w non. Ou konn pou ki m t ap mande pou m te kwaze la menm jodi a ki te sou wout. Pou plan nou t ap fè pou kò nou. M jure, se bon plan vre. Non men pa Di m kisa w wè nou te ka fè pou kò nou. Bon. Konnen m tankou pa enterese nan sa, pito di m kòman m te tankou. Ou pa enterese? Bon, te di m ou te lakay matant Dòl. Wi, m te lakay matant Dòl, men m pa te janm tankou. M panse lè w te lakay li a se pou w te tounen. Mwen m pa sonje. Men sèlman n ap jis fè yon plan pou n ba l yon leson. Di m ki plan nan. Pou n ba l yon leson pou l ka aprann respekte fanm. Men di m ki leson m t ap fè. Ok. Kòm ou menm ou pa sou sa, men sa n ap fè. M ap pran yon randevou ak Dòl. Ou menm w ap ba l yon randevou. L ap di l ap tann li tèl kote, tèl kote. M ap di l m ap tann li yon kote. Ou menm w ap di l w ap tann li yon kote. Men ou p ap fè li ale ankò. M ap gentan tounen pi lè. Epi, lè n fin fè sa, lè l vini, swa m fè w parèt anvan, oubyen m parèt anvan. Epi m ap gentan tounen wi. Sa li ka bon, ok. Men se kilè? N ap gen yon jou. Men ok, kòm ou gen nimewo m, w ap fè m konnen. Men dakò. Men sa w ap fè la? Ah, m te fè yon ti chita la, m pwale. E kòman mennaj la ye? Fò m trape l. Ou trape l? Wi, ou menm. A vle di ou pase desanm nan konsa. Nan 14, 14 nou ye la. Nou pral nan 14 fevriye, nan mwa fevriye nou ye la, ou genlè bliye. Mwen bliye. Paske mwen sèl, kòman? A vle di 14 la w pa manje chokola, ou pa. Ou konnen desanm nan m te pran yonn. Fò m pran yon lòt pou 14 la. Ok. Mwen m pa nan dòmi la ankò. Men m p ap rete chita la ankò non, m ap prale wi. E ou menm? Pa gen pwoblèm, manman. Men dakò. Wow. Bon, apa m pa wè Dòl, m pa wè Jennifer, m pa wè Sarah. Sa k pase? Sa vle di akoz de bagay karantèn sa fè moun sa yo swa pa mache. Menm si mwen m pa mache twòp. Men mwen m pa janm wè moun yo menm. Oh. Waw. Konsa zanmi m yo lage m mesye. E sitou Sarah gon bagay li te pale ansanm avè m, m pa janm wè l. Oh! Dòl! Oh! Ti Prezo! Mesye! Gade yon sòlda mesye! Oh! Kòman sa ye? Epa nou patnè m. Oh. Ou m vin tcheke sou plas la la menn. M konn jodi dimanch fòk ou la menn. Kisa k ap fèt menm? Non monchè ou konnen mwen m p ap pa poze m la monchè. Di m non menn, kòman fanmi an ye, mennaj ou kòman l ye menn? Ou konnen mwen m pa gen bagay sa. 14 fevriye a kòman ou konte fete l la papa? Ah. M ap gade pou m wè si m a jwenn yon ti, yon bèl ti grenn ki pou akonpanye m. Monchè, ou konn pou ki rezon m pase la pou m eseye tcheke w menn? Ou konnen lanmou m an vakans. E ni Sarah menn, ni Jennifer, pandan m chita, yo tout te parèt sou mwen bridsoukou. Lè m wè Sarah fini, li pale ansanm avè m, o wi, se mwen ki pou pran swen l, pou m ede l, m pa konnen se mwen ki papa l. E finally, monchè fò m ta di, fò di yo mare konbinyezon menn. Jennifer a vini menm jan. Monchè lè m wè sa, m oblije di yo 14 fevriye m pa gen pwoblèm. M ap fè yo kado chokola menn. Èske w wè menn? Èske w wè? Èske w wè l nòmal menn? Bon, mwa desanm nan, pou di sa, ou te mete bagay sa an vakans. Èske, tankou ou toujou kontinye a bagay sa, bagay an vakans sa, ou toujou kontinye ansanm avè l? Monchè patnè pa m, lanmou m toujou an vakans menn. Men, ou konnen 14 fevriye, yo tcheke m, m ap oblije fè yon mouvman ansanm avèk yo menn. Ou konnen se èks mwen ke yo te ye. Men sa pa vle di lanmou lanmou m ap ouvri non. Sof ke m ap chwazi fè yon mouvman ansanm avèk yo. Men ki pa twò grav menn. Ou konnen lakay mwen, ou pa konn bagay ki rele kakao? Non, se pou kakao m konnen kakao. Ok. Pa gen pwoblèm menn. M pral eseye tcheke fanmi m Ayiti pou yo voye l pou mwen. Apa w ri menn? Oh! Gen bagay e ri pou ri. Epi tou, m konnen yo pile l nan pil non. M ap prepare l epi tou m mete l nan yon anvlòp patnè m, nan papye kado epi tou. M ba yo kòm kado menn. E chokola yo bezwen bwè menn. Sa w wè menn? Men, ban m di w, ban m poze w yon kesyon. Èske se renmen w pa renmen medam yo k fè w chwazi? E pa nan vi, pa di m rantre nan vi prive w non. Paske si w se zanmi m, si m gen yon bagay m ka di w. Èske se renmen w pa renmen medam yo ki fè tankou w vin a bagay lanmou an vakans sa? Pase mwen m pa konnen l. Monchè se pa renmen m pa renmen yo menn. M sonje, m kwè ke w konnen, fòk ou okouran de sa, ke kay mwen te boule menn. M te sot la m te jwenn kay mwen boule. Non m te konn sa. Men depi lè sa patnè m, m oblije met lanmou an vakans. Paske pou yon fi nan Sendomeng la patnè m, si w pa met lanmou an vakans nan Sendomeng patnè m, lè w gad nan mont ou w ap wè l fè 13 è patnè m. M p ap ba w manti. E mwen k konn kisa m te pase lè kay mwen te boule a menn. Paske gon bagay granmoun lontan toujou di, chat pran nan dlo cho, lè l wè dlo frèt, li toujou pè dlo frèt la, li panse se menm dlo cho an. Se pa pè m pa ta oblije pè l menn. Paske m oblije pridan menn. E an palan de sa, di m non, kote w ap ye 14 fevriye patnè m? Sa kote w ap ye 14 fevriye? 14 fevriye, pase m vle ta chita yon kote bagay sa yo pou n pran ti plezi n bagay sa yo. Ebyen, n ap an kontak menn. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou te gen nimewo telefòn mwen deja menn. M genyen l. Ebyen, m te kontan wè w patnè m. Sèlman, w ap pèdi medam yo. Pa gen pwoblèm, m mèt pèdi yo menn. Sof ke m ap eseye fè mouvman avèk yo 14 fevriye, men ki pa twò grav. Men lanmou m toujou an vakans patnè m. Men ou, lè w mouri, Fò m sèlman mèt, kòm m ap mete yo an vakans, lè w mouri tou yo ka mete lè antèman ap chante, yo ka met antèman an vakans tou. Non, depi m mouri m pa konn anyen, yo mèt lage m nan lari a, m pa konn anyen ankò menm. M ale frè m, dakò. Anben oke papa. Anfòm pwoblèm. Mezanmi, hey! Konsa. Bon pou tèt sa mesye. Nenpòt nan mennaj misye m jwe. Nenpòt jan m ap poze l a kout lajan m pran l. M pa kwè lè konsa la vle goumen ansanm avè m, la vle ènmi m, kon m ap byen pase avè nenpòt nan yo.